nan marketing de réseau, nan MLM. De moun ki fondatè ki kreye Code One yo, se, premye an se Johan Steyl van Holstein, ki se CEO Code One nan, sa e mesye sa a, avèk Jonas Erik Werner, ki se fondatè l tou, e mesye sa a. Donk, de nèg sa yo te met tèt yo ansanm an Suède, se de Suédois ke yo ye, an 2007 pou yo te mete Code One sou pye. Donk, aktyèlman la, syèj sosyal Code One nan se a Dubaï ke li ye. Gen posibilite ke li ka travèse an Espay. Li gen yon lòt lokal li ki an Manille an Filipin. Li gen yon lòt ki Johannesburg an Afrik di Sid. Li gen youn an Malaga an Espay. E yo gen yon lòt lokal yo ki pral gen pou li an Londres, an Angletè. Donk, byen rapid, nou pral pase, n ap pase sou sa. Kounye a, nou pral pale de kijan ke Code One pral pèmèt ou fè lajan. Se sou sa ke nou pral ret chita. Se sa ke m ap prezante nou byen rapid nan ti kout videyo sa. Depi w sèlman gen entènèt avèk yon telefòn smartphone, ou ka fè yon bon ti sòm kòb tanzantan nan Code One. Gen moun ki pral di, èske se vre? Ebyen, m ap di w ke mwen menm, m gen 1 mwa, 3 semèn nan Code One, m gentan fè plis ke 3000 ewo ladan l. Men, nou ka wè l la, e m gen moun ki, lòt ayisyèn ki fè plis ke 5000 ewo ladan l, nou ka wè l la tou. Epi, nan yon sèl fwa ke m te sikle nan yon jou, yon sèl jou, nan yon jou ke m sikle yon fwa, m te fè 243 ewo. Jan nou wè l la la. E gen moun ki fè plis, ke nan yon sèl fwa ke l sikle, te fè 333 ewo. Nan yon jou ke l sikle. A note ke kòb sa a, li pi wo ke salè minimòm an Ayiti a, e gen kèk peyi an Amerik Latin, nan kèk lòt peyi, kòb sa a, li prèske ekivalan avèk salè minimòm ke moun ap touche nan peyi sa yo pa mwa. La a, nou menm, nou fè l nan yon jou. E sesi, se pa leve n al leve bwat, se pa travay n al, nou sèlman rete lakay nou, nou sèlman itilize entènèt avèk telefòn, epi nou fè l, nou itilize teknik marketing de réseau, travay an staff, epi nou fè l. E sa pa kòb la devan kòb ke upline nou fè, ke moun ki anlè nou yo fè. Ann gade la nan account sa, ke upline nou an, li fè plis ke 100 000 ewo nan biznis lan deja. Men yo la sou zye l, se sou zye nou an la. Donk, brèf, m fè ti ouvèti parantèz sa yo pou moun ki pral vin di ke non, se manti, pa gen kòb nan bagay sa yo. Donk la, m depoze achiv sa yo la, kounye a ou menm ki di ke, ki ka di yon moun ki ka vin di w ke bagay sa yo pa gen kòb konsa, ke moun sa montre w achiv pa l. Piske bagay sa yo pa gen kòb, èske li menm nan travay l ap fè a oubyen nan bagay l ap fè yo, èske l ka fè tout sòm kòb sa yo byen rapid konsa, san ke l pa fè gran choz, san ke l pa al leve bwat, li pa al bat nay, li pa al travay nan fredi, li pa fè anyen. Donk, si bagay sa yo pa gen kòb, ke moun nan montre nou achiv pa l, ke l fè plis ke sa ke nou montre yo la, e just pandan ke nou itilize entènèt sou telefòn nou. Pwen final. Donk, e a note ke Code One, pandan ke 1 an l gen nan marketing de réseau, l gen plis ke 2 milyon manm toupatou nan mond lan, toupatou nan peyi nan mond lan. Donk, on moun ki pa vle kwè k ap vin di se manti, sesi, sela, avèk oubyen san ou menm, Code One ap avanse. Avèk oubyen san ou menm, nou menm ki nan Code One, n ap fè kòb. Avèk ou san ou menm, tout moun ki nan Code One, ki panse, ki vle fè kòb, ap rive fè kòb. Sa, boul la nan pye w, se ou menm ki konnen nan ki kan ke w ap ye. Donk, brèf, ti parantèz la ouvè, nou pral rantre sou kijan ke w fè kòb nan Code One. Ok, on ti presizyon pou tout moun. Kòb sa ke nou sot wè a la, se pa rete n rete n chita n kwaze pye l epi nou rete konsa epi Code One vide kòb sou nou. Bagay konsa pa egziste, pa gen bagay konsa nan mond lan. Se pa parèt epi vin bay 99 ewo nan Code One epi chita la epi pou Code One n ap tann ke Code One vin ba n 3000 ewo pou Code One fè n vin milyonè, fè n vin rich. Se pa konsa bagay yo ye, e pa konsa bagay la fèt. Tout moun ke w wè ki fè lajan nan Code One, nou gon ti minimòm bagay ke nou fè. Nou fè maketing nan staff, nou fè maketing nan kolòn, nou fè maketing nan rezo. Sa vle di gwoup moun met tèt nou ansanm pou nou fè maketing nan, pou nou pataje ide Code One nan avèk tout moun, pou nou entegre moun nan Code One, pou nou vin fè moun vin patisipe, vin rantre nan opòtinite sa pou yo vin fè lajan tou. Lefèt ke nou chanje mantalite kèk moun, nou vin fè yo retire bagay nan lespri yo ke se travay di, al leve bwat, travay di pou blan, travay di pou moun, travay di pou patwon pou yo peye w yon ti kòb ki p ap menm ka fin peye, regle tout bil ou. Lefèt ke nou ede moun yo soti mantalite sa nan tèt yo pou yo vin entegre nan kèk lòt biznis, nan kèk lòt domèn, ke gen kèk moun ke pifò etranje ap fin fè lajan ladan yo, ke nou kòmanse fè kèk Ayisyen kòmanse wè kijan pou yo vin rantre ladann tou. Lefèt ke nou fè sa, vin gen moun ki rantre, gen moun ki vin patisipe ladann, gen moun ki vin rantre tou, ki vin ap envesti kòb yo, k ap vin travay, k ap vin fè maketing nan. Donk, lefèt ke nou fè sa, nou gen yon ekip k ap grandi chak jou, epi nou vin arive ap fè kòb konsa chak jou nan Code One. Se pa parese ki vin chita epi vin kwaze pye l epi l tounen l bay 99 ewo epi l pral tann ke kòb vide sou li chak jou san l pa fè anyen. Bagay konsa pa egziste, pa gen okenn bagay nan mond lan ki konsa. Donk mwen tou presize sa pou kèk moun ki genlè panse se konsa bagay yo ye. Bagay yo pa konsa. Donk yo toujou di w men anpil chay pa lou. Se pa yon sèl moun ki pral vin bati ekip, ki pral vin rantre tout moun non. Donk chak moun ke w minimòm ki ka rantre yon nonb de moun ke l genyen, omwen de, yon minimòm de moun. Chak moun entegre sa, chak moun fè sa, chak moun fè sa, ede yon moun konnen, ede moun wè opòtinite sa, e ke ekip la vin ap grandi, epi tout moun vin rive ap fè kòb. Se konsa yo di w men anpil chay pa lou. Se pa vin chita epi ranje kò nou epi n panse ke n pral vin fè milyon konsa, san n pa fè anyen. Bagay konsa pa egziste. Donk, m te just ouvè parantèz sa la pou m te presize sa pou kèk moun, pou n konnen ke ou pa rantre nan Codone, ou pa fè anyen, ou p ap jwenn anyen. Si w panse se ou rantre, ou pral rantre, ou pral kwaze pye w pou fè kòb, Codone pa pou ou. Konprann? Moun ki panse ke yo rantre yo p ap fè anyen oubyen de yo sèlman rantre nan jodi epi demen yo sipoze yo fè milyon, Codone pa pou ou. Mwen tou presize sa depi kounye a. A note ke moun ki citizen Ozetazini, yo pa ladann. Moun ki citizen Etazini pa ka nan Codone, paske Etazini pa ladann. On moun ki pa citizen ka toujou chwazi yon adrès Ayiti, men on moun si w citizen Etazini, malerezman, w pap kab patisipe nan Codone. M te vle nou note sa, moun ki citizen Ozetazini, nou pa ladann, nou pap kab patisipe. Si w pa citizen, ou ka toujou fè menm jan avè m, ou chwazi yon adrès Ayiti. Donk, Codone genyen plis ke 2 milyon manm ladan, e tout moun ki rive fè kòb nan Codone swiv menm plan detap, menm plan daksyon sa yo. Donk, men plan daksyon pou swiv. Premyèman, lè w fin gade videyo sa la, moun ki pataje videyo sa avè w, moun ki envite w nan Codone, moun ki bagay la, ou sipoze kontakte moun nan la, si w byen, ou pou eseye byen konprann, pou w mande moun nan link li, pou w enskri, pou w fè pati de Codone tou, sou link li, epi moun nan pataje link li avè w, epi pou w fè pati de Codone tou. Sa se 1, etap 1. Gen yon lyen dafilyasyon pou enskri nan Codone. Sa se etap 1, sa e plan daksyon ke n ap dekòtike la. Apre sa, Codone gen 4 package, 4 pack dafè. Li gen 4 package. Li gen yon package white, yon package black, yon package gold, epi yon package titanium. Donk chak gon pri, depi piti a pi gran. Donk package white la, e li menm ki vann pi bon mache, li vann 99 ewo. Tout moun ka fè yon ti efò pou yo achte ti sa la. Sa pa envestisman pou yon moun ta evite riske pè fè, alòske ou ka vin genyen bokou plis ke sa. Jan ke nou montre nou deja nan foto, nan gen ke moun fè deja. Donk, package white la vann 99 ewo, package black la, ki se dezyèm nan, li vann 299 ewo, package gold la, li vann 799 ewo, epi package titanium nan, li vann 2499 ewo, jan ke nou wè l sou foto a la. Kounye a, ann gade byen, n ap gade byen, n ap wè ke package white la, 99 ewo a, n ap wè la ke li bay pou, konpayi a ba ou pou 100 ewo owner right. Owner right la, kisa yo ye? Se de seri de dwa de pwopriyete ke w vin gen sou konpayi ke Codone gen afilyasyon avè yo. Tankou pou lenstan, li gen 2 konpayi ki se Affilgo avèk Miggster, ke li gen yon sòt de kontra de afilyasyon avè yo. Donk, ann di ke Codone ap fè w kado pou 100 ewo owner right sou 2 konpayi sa yo, ke owner right sa yo gen pou yo pran valè avèk le tan, ke ap vin gen yon platfòm ki pral gen, k ap vin gen sou pye kote w al kab vann e achte owner right sa yo. Sa vle di ke ou gen pou 100 ewo lè w fèk derape, y ap vin plis avèk le tan. Donk, ou ka vin vann yo la, kote ou ka vin gen tan yon sòt de lajan sere ke konpayi an tou ba ou pandan ke w rantre ladann nan. Ke n ap gen yon videyo espesyal ke n ap fè ki pou esplike prensip owner right la pi byen. Donk, package white la vann 99 ewo, konpayi an fè w kado an atandan pou 100 ewo owner right. E package black la, li vann 299 ewo, e konpayi Codone nan ankò, l ap fè w kado pou 300 ewo owner right, ki entegre a package black sa. Epi package gold la vann 799, epi konpayi an ap fè w kado pou 1000 ewo owner right. Donk, n ap swiv ke plis package yo wo, se plis kantite owner right ke y ap ba ou a, e ap wo. Epi package titanium nan ki vann 2499 ewo, y ap ba ou pou 3500 ewo owner right. A note ke kòb owner right sa ke nou di an, lò se pa yon kòb ke kou nou fèk rantre ke nou pral gentan kouri ka cash out li byen rapid, nou ka kouri ka retire l, se avèk le tan ke gen yon platfòm ki pral vin sou pye e ke y ap vin pran valè. Si w te genyen pou 3000 ewo, y ap vin ogmante chak mèkredi, w ap vin gen ti kantite swivan jan ke w travay. Donk, w ap kab vin echanje, w ap kab vin vann yo pou w fè yon lòt pwofi siplemantè nan konpayi an. Men se pa kou w fèk rantre, w ap kab kouri fè sa. Donk, brèf, se pa de owner right ke n ap pale nan videyo sa. N ap ale pi rapid. Donk, premye etap nan plan daksyon an, ou enskri sou lyen yon moun, moun ki parene w la, ou enskri sou li. Dezyèm etap, ou achte youn nan package sa yo. E white la li menm, li nan dispozisyon tout moun, nenpòt moun ka fè yon ti efò pou l achte white la, pi ba pri a. Donk, men si w vle fè yon ti byen derape biznis ou, fè yon ti byen, si w gen mwayen, si w kwè nan tèt ou, si w konnen ke w ka jere sa byen rapid apre w fin wè videyo a, ou ka pran youn ki pi wo. Donk, Codone gen 5 a 6 mwayen ke w fè kòb cash ladan l. Donk, nan videyo sa, n ap pale de 3 byen rapid. N ap pale de 3 pwen prensipal. Apre sa, n ap gen lòt videyo, paske se yon entwodiksyon n ap fè de Codone. N ap gen lòt videyo k ap dekòtike konpayi an pi plis. Donk, pou videyo sa, n ap pale de 3. N ap pale de premye a, n ap pale de fear of loss. Dezyèm nan, n ap pale de binary bonus, bonus binè. Epi twazyèm nan, n ap pale de streamline bonus pou nou fè yon ti konprann plis de kijan w fè kòb nan Codone. Se fear of loss ki vle di peur de perdre. Sa vle di a la minit ke w fin enskri, Codone ap di w genyen 14 jou, lè w fin achte package la, ou genyen 14 jou pou apre enskripsyon lan, ou gen 14 jou pou rantre omwen 4 moun, pou rantre 4 moun ki egzanp ki pran package white, depi ou gen rantre 4 moun avan 14 jou ki pran package white menm jan avè w, Codron ap ba ou 125 euro. Donk sa se yon premye bonus ke se sèl Codron ki genyen l. Nan 14 jou, ou rantre 4 moun sou lyen pa w ki pran package white tou, ou te rantre, ou te bay 99 euro, l ap ba ou 125 euro, sa vle di 26 euro anplis. Donk ou gentan kòmanse fè kòb la depi nan derapo nan Codron. Si se 4 moun ki pran package black la ke w mete, package black la ki vann 299 euro, lè sa a Codron ap ba ou 375 euro. Si se 4 moun ki pran package gold la ki vann 799 euro a ke w mete, Codron ap ba ou 1000 euro. Si se 4 moun ki pran dènye a, titanium nan ki vann 2499 la ke w mete, avan 14 jou a, Codron ap ba ou 3000 euro. Donk mwen fè sa pou m fè yon ti presize. Se pa tankou li obligatwa non pou w mete 4 moun non. Se just yon bonus ke Codron bay nan avan 14 jou depi w fè sa avan 14 jou mete 4 moun, 4 package ke moun yo pran an, l ap ba ou ant 125, ant 375 e 1000 oubyen 3000 euro. Donk pa gen obligasyon ke w oblije mete 4 moun ke pou fè kòb nan Codron se 4 moun pou mete. E pa konsa l ye. Epi tou pou bonus binè Codron nan, dual system Codron nan, se sèl li menm nan tout MLM ke mwen pase ki gen bonus binè sa. Ann pran egzanp ke w rantre w achte yon package 99 euro, pa bliye se yon tout entwodiksyon, gen yon lòt videyo prezantasyon konplè ke w pral gen pou gade lè w fin wè sa, lè w se enterese. Donk n ap fè sa byen rapid. Ou rantre nan avèk 99 euro, package 99 euro a, li bay 90 pwen. Donk, ann di pa egzanp ke ou gon moun ke w mete agoch ou ki pran package blan tou, ou gon lòt moun ke w mete adwat ou ki pran package blan an tou. Sa vle di, chak moun sa yo ba w 90 pwen. Kijan sistèm binè Codron nan fonksyone li menm? A la minit ke gen yon pwen agoch, gen yon pwen adwat, li adisyone tou de, li divize l pa 10, epi se kantite a ke w fè an euro. Egzanp, 90 pwen agoch, 90 pwen adwat, li adisyone yo ba w 180, divize pa 10, li retire dènye zewo a, ou gentan fè 18 euro. Donk, ann gade kounye la, ann di se sou yon bò, ann di sou bò goch la la, ou genyen 2 moun ki sou bò goch la la. Yo chak pran package ki ba w 90 anlè, 90 anba, chak moun sa yo ba w 90, sou bò goch la ou gen 180, sou lòt bò dwat la, ou gen yon moun ki pran 90 la la, donk ou gen 90 ankò, l ap fè menm bagay la, ou gen 180 yon bò, ou gen 90 lòt bò a, paske chak package blan, package ki pi piti a e 90 pwen l bay, black la bay 270, gold la bay 720, e donk, e n ap pran egzanp la nan blan la, nan package white la. Donk, li gen 180 yon bò, li gen 90 yon lòt bò, li adisyone yo, fè 90 plis 180 ba w 270, li divize l pa 10, ou vin fè 27 euro. Si l jwenn 3, gen 3 moun sou bò sa a, ki pran package blan 90 plis 90 ba w 180 plis 90 ba w 270, plis 90 ki sou lòt bò a. Donk, l ap adisyone yo menm jan, 90 plis 270 la ba w 360, donk 360 divize pa 10, ou tou fè 36 euro. Chak fwa ke sistèm nan jwenn li konsa la, swa pa on moun on bò, on moun on bò ki pran 90, oubyen on moun on bò, de moun on bò, oubyen on moun on bò, twa moun on bò, l ap ba w ant 18, 27 oubyen 36 euro. Sa vle di, nan yon jounen sa ka fèt plizyè fwa, nan yon jounen ou ka rete w ap fè 36 euro nenpòt 10 fwa nan yon jounen. Donk, se sa m di nou, se nan tout ke m pase, se sèl Codron ki gen prensip binè sa pou moun fè lajan konsa. Donk la, li se 36 la, paske se nan egzanp sa, nou pran package ki pi piti a, ki se package white la, ki vann 99 euro. Si se package black la, si se lòt package yo nou te pran, egzanp, si se black la ke nan egzanp sa la ke moun yo te pran, ou ta fè 108 euro nan plas 36 la. Si se gold la ke ou te pran, ou ta fè 288, e si se titanium nan dènye a ou te pran, ou ta fè jiska 900 euro nan yon sèl siklaj. M te vle presize sa tou. Epi, dènye bonus Codron gen, ki se Streamline bonus lan, kote ke moun ki rantre, ou enskri nan Codron, sa vle di sa pa depann de ou menm, ou enskri nan Codron, menm si ou pa janm rantre moun, menm si ou pa gen moun nan ekip ou a, Codron kontwole kantite moun ki rantre nan biznis lan, ki rantre nan konpayi an, ki vin enskri nan konpayi an, ki fonksyone nan konpayi an apre ou. Se pa moun ke w mete non, ni moun ke moun pa w mete non, moun ki vin nan konpayi an apre ou. Mwen genyen 1 mwa a 3 semèn nan Codron. Mwen poko gen 2 mwa nan Codron. Men n ap gade la, mwen genyen prè de 888 370 moun ki rantre nan Codron apre m toupatou nan mond lan, jan ke m di nou. Se pa moun ke mwen enskri sou lyen m non, se pa moun ke mwen genyen nan ekip mwen non. Moun ki enskri toupatou nan mond lan, paske Codron li kontwole ke, egzanp, kòmsi ke lè w vin enskri nan Codron, tout moun ki vin rantre apre w, sa pa moun ki gen rapò avè w non. Pa egzanp, kòm se yon lekòl, tout moun ki vin rantre nan lekòl la, pou ou te enskri a 9 è, tout moun ki vin rantre a 9 è 1 rive jiska X, yo kontwole yo kòm moun sa yo ke w te pozisyone w avan nan lekòl la avan yo. Donk se konsa Kodwon fè. Donk a la minit ke w enskri, ou pozisyone w, ou achte package ou nan Kodwon, ou pozisyone w, Kodwon kontwole tout moun sa yo pou li gen yon sòt de bonus ki rele bonus Streamline nan, ke l ap ba ou, kijan ke li ye. Donk nou wè ke men gen prè de 888 000 moun, 370 000 moun a prim nan Kodwon. Donk sa vle di ke si n fè yon kalkil byen, nan on mwa 3 semèn, sa vle di ke pa menm ko 2 mwa, sa vle di gen plis ke 15 000 moun ki rantre pa jou nan Kodwon. Sa vle di e mwen nan nivo 10, jan nou wè la, mwen nan nivo 10, sa vle di nivo 10 la li pèmèt ke mwen touche 150 ewo pa semèn nan Kodwon. Sa vle di 75 ewo pou konpayi Affilgo a, Owner White, Owner White, jan m te di nou an, Owner White pou Affilgo, epi 75 ewo pou Owner White nan an mixte ki fè 150 ewo an tou. Paske mwen nan nivo 10 e ke mwen gen nonb de moun sa yo, mwen ranpli enpe kondisyon pou mwen touche sòm kòb sa. Donk mwen prèske pase nan nivo 11, mwen pa ret anpil moun, mwen rete anviwon 111 630 000 moun pou mwen pase nan nivo 11 lan. Yon lòt fwa ankò, se pa moun ke mwen menm mwen pral antre, se moun ke tout moun toupatou nan mond lan ap rantre, epi ba vin ban m pozisyon sa pou mwen pase nan nivo 11 lan, pou mwen touche 200 ewo pa semèn kòm Owner White nan Kodwon. Se konsa Streamline bonus lan ye. Donk, jan m di nou deja ke.